E vre? Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa pase, kankou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? Sa ka di non lavi m ap chèche, manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt pran plim kase m pa gen plim. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plèn nan la, ou molyas. Abe nou de mo tande frè m. Mèsi wi pou machandiz sa w te pot pou nou an frè m on love. Mezanmi nou pa mele nan peyi sa pou wè gwoup nèg sa yo pou yo pran yon polisye anbyen pou yo fèl ap depale donk pou nèg la wè lanmò anfas li donk mezanmi moun nan li pa malad anbyen misye kapab pèdi lavil la kote nèg yo ap fèl depale la donk son bagay ki vrèman konplike jan nou gade ti videyo sa mezanmi son bagay ki vrèman tris pou nou wè. Yon nèg kap chèche lavi pou wè kòman l kapab soti nan bezwen, anbyen li menm li pa foure kò l nan gang, li pran, li antre nan lapolis pou wè kòman li menm li kapab soti tèt li, jan ke li menm li di li a, lap chèche ti manje, lap chèche lavi, anbyen pou n wè, baz nèg sa yo mete men sou li, baz nèg 400 mawozo sa yo mezanmi kap fè lapli e lebotan, anbyen nèg sa yo fè anpil dega, anpil krim nan peyi a, epi otorite yo menm pa di anyen nan sa. Anben daprè enfòmasyon, daprè moun ki ta fè konnen, yo ta fè konnen ke polisye sa anben li menm li ta nan bis ke nèg baz 400 mawozo te mete men sou yo a anba mòn kabrit lan, anben yo ta rive lage moun yo daprè enfòmasyon, yo lage moun yo, anben yo genlè kenbe polisye a paske nou konnen nèg sa yo yo menm yo pa vle wè polisye paske konnen yo annafè avèk polisye, donk son bagay ki vrèman konplike, anben jan nou wè bagay la la fòk DG pnh la li menm li ta repanse bagay yo pou ta wè kòman li kapab mete plis sekirite nan peyi a pou polisye yo paske polisye yo vrèman ap tonbe, gen anpil moun kap tonbe nan peyi a. Donk polis ap tonbe e sivil ap tonbe, tout kalite moun ap tonbe, yon kesyon de baz gang tout toupatou, anben nèg 400 mawozo sa yo ap fè anpil dega nan peyi a malgre nou te wè operasyon ki te fèt e kote nèg yo te rantre nan baz e nan baz gang sa e nèg yo te kouri al kache, anben e si nèg yo pa kontinye e demantle baz gang sa yo, si yo pa kontinye mete bal sou nèg sa yo, anben nèg sa yo ap fin pran peyi a nèt nan men pèp ayisyen, anben leta pap ka fè anyen paske nèg yo vrèman vrèman santi yo pwisan. Donk nèg yo ap fè anpil dega, anpil krim, donk gade kijan nèg yo pran yon polisye anben yo fè polisye ap depale, donk mezanmi pou nèg la li menm li wè lanmò anfas li, donk li kite fanmil dèyè, li kite pitit li anben pou wè, kounya la li menm li pral arive pèdi lavi, donk ou pa konnen èske nèg yo pap touyel aprè, donk ou pa konnen si yo touyel, donk nou menm nap chache enfòmasyon poun konnen si nèg yo pa touye polisye a, paske jan ke misye li menm li nan men yo, anben yo menm yo ap fè videyo pou yo moutre pouvwa yo, pou yo moutre yo menm kisa yo ka fè. Donk son bagay ki vrèman tris, son bagay ki vrèman konplike pou nou wè se nan eta sa e nèg ak zam fin pran peyi a. Donk on kesyon e tout kote ou pase son kesyon de baz gang, baz gang. Donk lè yo pa kidnape moun nan, anben yo touye l, anben kounye a ou wè nèg yo menm yo, yo pa pè pou yo fè videyo avèk polisye a nan men yo, yo pa pè pou yo fè videyo avèk moun yo nan men yo, moun yo pran, nèg yo mande lajan, nèg yo parèt tout kò yo, donk yo demontre yo menm yo gen pouvwa epi yo gen anpil moun ki kanpe dèyè yo, otorite yo menm ki pou ta di yon bagay, ou remake ou wè nèg yo menm. Se goumen yo ap goumen antre yo menm, donk se kesyon pouvwa yo nèg yo ap jere, donk nèg yo pa bay peyi a regle anyen pou yo, kesyon ensekirite k ap bay tèren anben pa deranje yo paske yo menm yo gen sekirite yo menm anben zafè malere malerèz anben se polisye yo k ap peye konsekans lan, polisye ki pa gen anyen yo, polisye ki malere malerèz yo anben se yo menm k ap peye konsekans lan, malere ki pa ka fè anyen anben se yo menm k ap peye konsekans lan, donk otorite yo menm yo santi yo konfòtab jan peyi a ap mache a paske se lè sa yo santi yo kapab fè kapital yo, donk se yon bagay ki vrèman konplike. Donk nou menm n ap tande e kijan nèg yo arive pran yon bis anba mòn kabrit. E nan baz 400 mawozo piske gen yon bis ki sezi men e pou kounye a atansyon. E kisa ki pase nan baz 400 mawozo? Efektivman, vè 2 zè edmi pou rive 3 zè, ebyen kote yon lòt fwa ankò mesye 400 mawozo yo menm ki ankò yon fwa mete pye yo atè, e pa bliye ke nan mwa desanm nan 2020 an ke mesye sa yo menm te twouve sou malpas la, e kote lapolis yo menm te antre nan chan mesye yo, ebyen te deloje yo, ebyen pou le moman la mesye sa yo rann yo anba mòn kabrit, li kapab di bò mache Mateli a, se la mesye sa yo menm yo ye. Ebyen kòman sa ye, vè 2 zè 30 pou rive 3 zè, ebyen mesye sa yo sòti ankò yon fwa, ebyen kote yo arive pran yon bis avèk 49 moun ladan l, yon bis ki pou konpayi Reneto Transporting, ebyen bis sa vè 2 zè 30 pou rive 3 zè, ebyen mesye yo menm ki te pran bis avèk tout moun anndan bis la, ebyen avèk lòt plizyè machin ankò. Lòt yo nan moman pa lavòk la, yo te kenbe moun yo avèk tout bis la, ebyen enfòmasyon ke nou jwenn men nou poko fin konfime l a 100 pou 100, ebyen ta sanble yo libere moun yo, e nou menm nou te an poupale ansanm avèk direktè Renito Transporting nan, ebyen li konfye nou demen Dye voulan li gen pou l pale ansanm avèk nou konsènan sa. Men pou le moman m ap pale ansanm avèk ou la, bis la toujou o nivo de Mòn Kabrit anndan baz mesye yo. Se la nèg yo kite kote yo te ye a, piske lapolis te deloje yo, yo kraze kay yo, la yo rann yo bann kabrit. Èske lapolis pa gen posiblite pou atake mesye yo nan zòn nan? Èske zòn nan li inaksesib pou operasyon? Paske yon moun ki konnen zòn sa a byen, m panse ke li prèske menm jan ansanm avèk kote yo te ye deja sou wout Malpas la, e pa anndan, e prèske menm jan, paske lapolis, jan ke lapolis te fè operasyon o nivo de e lan baz yo anlè a sou wout Malpas la, men se menm kad la yo kapab fè l menm jan, yo kapab toujou, lapolis kapab toujou fè operasyon, paske m ap di w byen, lan mwa sa sèlman, mesye sòti plizyè fwa. Yo sòti plizyè fwa, n ap di w ke pi ba a, nou gen dwàn nan ki pi ba mesye yo, mesye yo sòti plizyè fwa la, sòti plizyè fwa sou wout la. Ebyen jiskaprezan nou pa t remake polisye, pa t genyen sistèm polisyè la men potko rive, e nou pa t konnen, e nou pa konnen e aprè n fin ale a kòman sa te ye, men pou le moman mesye yo te sou wout la, pa t genyen prezans polisyè, ebyen lapolis li menm li kapab toujou fè entèvansyon paske mesye yo vrèman, vrèman ap bay anpil pwoblèm, paske bis sa se Okap li t ap sòti. Ebyen, bis sa li menm ki wout la ki anvayi avèk mesye sa koz e moun ki prale Mibalè, ok, moun ki prale lòt de Laskawobas, ebyen, e vwayaj la vrèman difisil la nan moman an paske e mesye sa yo menm yo sòti nenpòt kèl moman yo sòti, se kòmsi se wout se sou wout Malpas la yo ye, yo sòti yon depi w ret konsa la mesye parèt sou ou, ebyen se konsa pratik sa ye, popilasyon an mande avèk lapolis pou l fè menm travay ke l te fè a. Pou wè kòman l te kapab deloje mesye sa yo menm ki kenbe zòn sa an otaj e moun pa kapab vwayaje, ebyen mesye sa yo sòti, kapab ret konsa la, yo anvayi wout la, ebyen depi yo sòti, ebyen se menm pratik la, pran machin, negosye konbyen konbyen mil, ebyen pou yo lage bis la. Jiskaprezan, enfòmasyon ke nou poko fin konfime, e ta sanble yo lage moun yo, ebyen bis la toujou o nivo de mesye yo, Katye Mawòs. N ap raple ke bis sa se Renito Transpòtè. Bon mezanmi pou yon group bandi anben bloke e plizyè depatman pou kò yo donk mezanmi bagay la twòp ase pou wè e nèg sa yo menm e sèlman yo menm pou yo pran e tout zòn sa pou kont yo tout moun ki e ki prale nan vil pwovens sitou ki prale mibalè ki pral ench ki pral okap anben moun sa yo paka pase avèk kesyon nèg sa yo ki e etabli baz yo anba mòn kabrit donk lè yo santi yo achte bout tè sa pou yo anben èske leta li menm li pap di yon mo nan sa èske DG pnh la li menm li pap di yon mo nan sa. Eske nèg yo ap kite e pou nèg sa yo yo menm pou yo fin touye tout pèp ayisyen, pou yo fin touye tout grenn polisye yo jwenn sou wout yo? Donk eske eske finalman nèg sa yo pap rantre nan palè al pran prezidan? Donk son bagay ki vrèman konplike. Eske e moun ki kanpe dèyè nèg sa yo, moun kap bay nèg sa yo zam, kap ba yo materyèl, poukisa leta li menm li pa fè yon demach pou wè kòman li kapab kanpe kesyon nèg sa yo? Nèg yo gen gwo zam nan men yo, nèg yo santi yo alèz, yo konfòtab e sa fè wap wè plizyè lòt jèn ap foure kò yo nan gang tèlman yo santi e nèg sa yo yo menm yo alèz anben yo wè nèg yo kòman nèg sa yo ap fè lajan, kòman nèg sa yo ap mande gwo sòm kòb anben pou yo kidnape yon bis mezanmi gen 49 moun ladan epi pou nèg yo menm pou yo vle lache e moun yo anben yo kenbe bis la, yo ap mande sòm kòb yo vle donk e daprè enfòmasyon nou menm yo ta fè konnen ke yo lage moun yo men nou poko konfime sa a 100 pousan èske èske yo libere moun yo vre paske nou konnen kiyès nèg sa yo ye toutotan yo pa jwenn lajan. Yo pap libere moun yo paske yo tèlman santi yo alèz yo gen kote pou yo mete yo, donk fòk polisye yo ta fòk DG pnh la li menm ak tout lòt otorite, tout eta majò pou yo ta met tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab kraze baz gang sa yo paske peyi a gen twòp baz gang, gen twòp nèg ak zam, gen twòp nèg kap fè krim nan peyi sa, donk malere malerèz pa ka fè anyen nan peyi sa, son bagay ki vrèman konplike, ki vrèman tris pou nou wè pitit peyi a se konsa nèg yo ap tonbe, konsa yo ap viktim anba men bandi, anba men otorite. Donk nèg yo ap bloke peyi, nèg yo ap fè manifestasyon, nèg yo ap kraze brize, yo ap kraze, nèg yo pa kreye anyen pou moun viv epi pou wè kounye a la se gang ankò k ap retire lavi moun, k ap souse san pèp la, k ap bay pwoblèm, fè moun kouri kite peyi a. Donk se yon bagay ki vrèman tris, ki vrèman konplike pou nou wè se nan eta sa n ap viv pandansetan nèg yo yo menm yo pa janm pran yon desizyon vre ki valab pou wè kòman yo menm yo te kapab kanpe kesyon ensekirite sa pou ta mete fen nan peyi a pou moun te kapab evakye avèk okipasyon yo, pou moun kapab wè kijan yo kapab soti tèt yo paske nou konnen peyi a se yon peyi Tèt chaje son peyi pwoblèm, son peyi chak kou klere pou je, donk nou ta swete ke pou otorite yo, nou menm pou videyo sa li menm li ta rive e jwenn DG pnh la, li ta rive jwenn tout otorite yo pou yo wè kòman e pitit peyi ap viktim, polisye yo ap viktim, donk nèg ki ta sipoze la pou sèvi pwoteje, anbyen se yo menm ki anba men bandi, donk yon polisye li menm li gen zam nan men l ou wè li anba men bandi, nou pa bezwen di w pou malere malerèz sa yo. Yo menm ki pa gen anyen, donk yo menm e moun sa yo menm yo plis ka viktim, donk fòk leta kapab wè kijan yo kapab kanpe kesyon nèg ak zam sa yo kap kraze brize peyi a, donk kap mete dlo nan je popilasyon an, e pou otorite yo menm sispann goumen pou pouvwa, sispann mete yo anfas lòt, pito yo met tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab kanpe kesyon ensekirite sa kap vale tèren tribò pa bò a. Donk nou menm se nou sa nou te pote pou ou, se dosye kot nèg baz 400 mawozo yo, anben yo mete men sou yon polisye, anben yo fè l ap depale kote yo fè videyo pou baz gang 400 mawozo a, anben yo menm ki fè yon videyo kote yo kenbe yon polisye, anben yo fè l ap depale, anben pou lage sou rezo sosyo yo pou moun kapab wè pouvwa yo, pou yo ka moutre kòman yo menm yo santi yo konfòtab nan sa yo ap fè a, epi yo menm yo mete men sou yon bis ki t ap soti Okap, anben Anba mòn kabrit nèg yo etabli baz yo la anben pou yo fè dega pou yo fè dezòd ta sanble nèg yo e libere e moun yo men yo toujou kenbe bis la anben yo mande sòm lajan pou ta bay bis la son bagay ki vrèman konplike nou ta mande pou leta li menm kapab pi prezan nan zòn sa yo pou wè kòman yo kapab kanpe kesyon ensekirite kap vale tèren tribò pa bwa pou wè kòman yo ta kapab dezame nèg sa yo oubyen mete yo anba kòd oubyen tou anvayi yo pou wè kòman èske pèp la li menm pa ka rale yon souf. Ebyen se la nou pote pou ou, sa map mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm na pale sou sa pou ou, deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.